Granmoun griyen dan ak blag paran. Se yon seri de blag mwen konnen depi m piti. M ap pataje avèk nou nan tan strès sa pou nou kapab rilaks nou. M konn anpil moun la, yo lakay yo a madanm yo, epi bouch yo mare, kè yo mare, lespri yo mare, paske gen anpil strès nan peyi a. An nou rilaks nou pou nou fè 2 jou n ap fè a ak kè kontan. Mezanmi, premye blag m ap ba nou, se blag 2 yon ti jenn gason ak yon ti jenn tifi, 2 adolesan, yo renmen. Men bon renmen, e pa renmen vye renmen kounye a, renmen han han han, renmen dan rachòt, non. Bon renmen. Yo renmen tout bon vre. Epi si yo renmen. Epi, men, manman tifi a pa vle wè ti nèg la. Papa a pa vle wè l. Sè, frè pa vle wè l. Kouzen, kouzin pa vle wè l. Tonton, tantin pa vle wè l. Bagay sa k pi rèd la, menm chen nan lakou a, ti gason an mèt ap pase byen lwen, yo tonbe jape. Paske yo pa vle wè ti gason an. Mezanmi, ti gason an, lè l rele, li di, bon, nan bagay sa a, li di, cheri. Alò, tifi a te rele Adelina. Li di, Adelina, nou pa ka viv sou tè a. Men gon kote yo di gen lanmou anpil, se nan syèl. N ap achte yon pwazon, nou bwè l, nou tiye tèt nou. Epi pou n al viv lanmou nou nan syèl. Sa w di? Adelina di, ou konn tout sa w vle, m vle l tou. Ebyen oke. N ap demen, m pral achte pwazon m, ou menm w ap achte pwazon. Li di non. Yon sèl pwazon an. Ou pa t achte yon sèl. Li di non. Se pou m achte pa m, w ap achte pa w. Sa vle di nou tou de pran responsabilite nou pou nou touye tèt nou, pou n fini a bagay sou tè sa a k ap nwi nou an. Li di ebyen oke. Randevou 10 è demen maten. 10 è vre, tou de moun yo reyini anba pye mapou a, jan yo te pran randevou a. Chak vini a boutèy pwazon yo nan men yo. O o! Ti gason an di tifi a, bwè l non, kòmanse bwè non. Tifi a di, non, se ou k gason, se ou pou bwè anvan, mwen m a kontinye. Li di, enben oke. Misye pran boutèy li, gagagagagagaga, li gagagagagagaga, epi li tonbe vire, li vire, li vire, li vire, li vire, li tonbe atè, pip! Wouy! Misye mouri. Ke tifi a di, hohoho, ala de salmanaz! M ta vin tchwe tèt mwen. M ta pral tchwe tèt mwen pou gason, epi pou m al kouche nan simityè pou gason mwen pral pran lòt fanm ni. Mwen menm se yon egare m ye. M pa pitit manman m ankò. Oh, ou mouri, ou mouri m dè touche w. Ti gason an leve, hip! Li di, hen! Ou konprann se pwazon l te ye vre? Ebyen se yon ti siwo myèl. Mèsi mesye.